M swete nou byen, par la grâce de Jésus-Christ. Alò, mwen menm mwen fè videyo sa pou m te ka chante yon kantik nan mitan sitiyasyon sa ki la. E antanke kretyèn, m ap chante kantik sa. E pa kantik sa, mwen vle beni papa m, pastè apôtre Amel Lafleur. Se papi cheri mwen, mwen vle beni l an abondans. M swete Jezi Kris beni l de tout sòt de benediksyon e espirityèl, de tout sòt de benediksyon e materyèl, de tout sòt de benediksyon konjigal, de tout sòt de benediksyon familyal, de tout sòt de benediksyon e fizik. M swete Jezi Kris beni papa m, pastè Amel Lafleur, apôtre Amel Lafleur, homme de Dieu nan tan an, m swete Bondye beni l. M swete Bondye beni manman m, pastè Esther Ganti Lafleur. M swete Jezi Kris beni l de tout sòt de benediksyon. E m swete Jezi Kris beni fanmi mwen. Mwen deklare benediksyon pou gran frè mwen, frè pastè Merlot Lafleur. M deklare benediksyon sou bèl sè mwen. M deklare Jezi Kris beni w anpil, anpil, anpil de tout sòt de benediksyon. M swete Jezi Kris beni e frè Philippe Lafleur. M swete Jezi Kris beni e sè Denzy Lafleur. M swete Jezi Kris beni sè Merley Lafleur. M swete Jezi Kris beni frè Adley Lafleur. E mwen swete Jezi Kris beni lespri m, nanm mwen e kò m an abondans. E m swete Jezi Kris beni mari mwen, frè Kenton Vertilus. Bondye beni w e m swete w beni nan kantik sa. Parfaite paix, douce paix, parfaite paix, douce paix, même en marchant dans la plus sombre nuit. Jésus mon sauveur me dit : sois sans peur, je suis la lumière de qui me suit. Parfaite paix, douce paix, parfaite paix, douce paix, même en marchant dans la plus sombre nuit. Jésus mon sauveur me dit : sois sans peur, je suis la lumière de qui me suit. Jean 14, verset 27 dit : Je vous laisse la paix. Je vous donne ma paix. Je ne vous donne pas comme le monde la donne. Je ne vous donne pas comme le monde donne. Que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme point. Parfaite paix, douce paix, parfaite paix, douce paix, même en marchant dans la plus sombre nuit. Jésus mon sauveur me dit : sois sans peur, je suis la lumière de qui me suit. Il n'a pas dit que tu coulerais, il n'a pas dit que tu tomberais, il a dit : allons de l'autre bord. Il a dit : je te délivrerai. Il a dit : je te protégerai. Si la mer. se déchaînent, si le vent souffle fort, si la barque t'entraîne, n'aie pas peur de la mort. Si la barque t'entraîne, n'aie pas peur de la mort. Il n'a pas dit que tu coulerais, il n'a pas dit que tu tomberais, il a dit, allons de l'autre bord. Il a dit, je te délivrerai. Il a dit, je te protégerai. Si la mer se déchaîne, si le vent souffle fort, si la barque t'entraîne, n'aie pas peur de la mort. Si la barque t'entraîne, n'aie pas peur de la mort. Il n'a pas dit que tu coulerais, il n'a pas dit que tu tomberais, il a dit, allons de l'autre bord. Il a dit, je te délivrerai. Il a dit, je te protégerai. Nou di mèsi a Jezi Kris. Nou bay Jezi Kris tout glwa, tout onè li merite. Alò, m swete ke Jezi Kris beni, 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 beni tout moun e k ap swiv nou. Bondye beni nou, Bondye avè nou. Ret tann pou yon lòt videyo. Nan sa ki rive la a, Jezikri nan syèl la, fò l jije pastè Amel, fò l jije madan Amel, fò l jije les 5 zanfan de pastè Amel plis bèlfi li yo. Fò Lesenyè desann pou l jije nou. E nan jijman, mwen t ale. Mèsi anpil, pastè. Pou n tèmine. Nan jijman, on fèy bwa gen pou l touye mwen, touye tout fanmi yo, si nou pa klè. Nou genlè pa tande. E pa bouch yo chape non. E sa yo rele jijman de Dye. E pou yon fèy bwa, yon fèy bwa wi, li ka touye tout fanmi an, tout fanmi Lafleur sa, si nou pa klè kòm repons. Alelouya. Non sèlman fèy bwa, gen, e pa sèl fèy bwa sèlman gen. Gen grenn de ri. A di gen yon grenn diri ka pase nan gòj mwen. Nan gòj Merlo, nan gòj Madamèl, tout moun. Pou l touye yo pou sèlman de ti viv. Ou konn manje spageti? Mwen m konn manje spageti tou. Fendi konn fè pou mwen. E pou yon branch spageti travèse ògàn mwen, voye m ale. Si sa m ta di yo pa verite, blòf m ap fè sou li. Alelouya. Se pou m konn bwè dlo. Tout tan m ap bwè dlo lakay mwen la, etsetera. Tout tan mesye dam yo ap bwè dlo, se pou yon dlo, pou yon gòje dlo toufe nou. Nou mouri. Omwen, pandan n ap mouri, n ap fè yon repantans, epi pou madanm nan viv. Se pou yon kamyon. Gen kamyon. Apa w di, o, se kouman zòn mwen. Mande l sa l gen, mande l sa l gen. Sa w gen? Deplase. M di w deplase epi frekante mwen. Li di, o, epi met men nan bouch. Sa l genyen? Pran kantik mwen. Epi fè l pase nan biwo. Nou pa konn arete batay. Lè w nan batay, tout bon, nan batay pa gen fanmi. Manman w vin devan w pou sekirize twoup la, se fisye manman w. E pa manman w tire. Son ènmi w tire, pa manman w tire, son ènmi w tire. N ap fè sa, yes. Bon, m pran Bondye a temwen. Fè m wè l. Nou ba li kontre. On kamyon gen pou l pase sou mwen, pase sou tout fanmi an. Si se pa verite n ap bay. E pou madanm nan viv. On zo pwason gen pou l travèse gòj mwen. Travèse gòj, on zo pwason, on zo kabrit. Travèse gòj mwen la avèk tout rès fanmi an. Se manti n ap bay. Si nou pa klè. Si n gen, en? Si n gen enjistis, se enjistis m gen nan kè m. E pou on zo pwason pase antravè, voye m ale. Ou tande, Debora? E pa ou sèlman ki nan nivo a. Ou wè, Debora, fanm seryez, wi. Moun seryez, wi. E pou wè l gen manman l ki pa vle wè l. Bondye avè m. Kisa m, mesye ki mesye? Ok, ok, m wè nou. M wè nou sou sa. Not priz. M wè nou sou sa vrèman. Bon, nou va chita. Se byen. Oh, nou o pòs. Se trè byen. On glisad de pye, pa egzanp, pye m glise, yi, pye m glise la, pye m glise a, m tonbe. M tonbe sou kou, ou nenpòt jan m tonbe, epi aprè m jwenn mwen rèd, pou jwenn mèl ou rèd, pou jwenn madam èl rèd. Si anndan kè nou ta gen enjistis, bagay ki pa klè, ki pa dwat. Sa m di a, li biblik wi, paske Jòb konn fè priyè wi. Hein? Jòb konn fè priyè a, Sòm 7, David fè l wi. Gon nivo w rive w fò w ka di Seyè a si m pa dwat wi. M pa tande, m pa tande, m pa tande. Ou wè, nan konba, gen souri, gen ri san fen. Gen tout sa nan konba wi. Gen ri san fen. Pa sa? Anben, ou wè, lè w ap lapriyè, se pou w priye sa wi, pou w mande Bondye ri san fen. Mwen menm, si e sèlman si m ap, kòm chèf de la famille, m ap bay manti sou Teti, se pou tout fanmi an gon ri san fen sou yo, jiskaske nou elimine. Tankou P de vi. La men nou mare tèt ou. Ou sezi ou menm, ou pa dakò? Desann, desann non. Ban m kat ou. Se pou, si e manti n ap bay, se pou yon mòso vyann kwoke nan gòj nou. E pèsonn medsen pa ka retire l. Nou genlè pa tande mwen. Mezanmi, e pa sèvant lan nou se nou, mwen menm mwen di wi. Piga moun al rele m pou di m pidè, atteinte à la pudeur, se mwen menm wi. Mwen di men sa ki pou rive m. E pou manmzèl viv. Piske l pa bezwen pòt etwat, li pa ka penetre la. E menm si l ta von lè ta di l bezwen pòt etwat, m p ap, m p ap, e pa konsa pou fè l. Ou genlè pa tande. Enben, pou m fini, pou m fini, yon, sa m te di ankò? Men wi. Yon mòso pen ka voye m ale. Yon mòso pen, wi. Yon mòso pen ka toufe m. Toufe madamèl yo pa vle wè a. E pa kounye a yo pa vle wè w non madamèl. Depi nan Dèlma 19 yo pa vle wè w non. Y ap chèche yon mwayen pou yo touye w. Yo bezwen, yo konnen si yo touye w, y ap rive sou mwen pi fasil. E mwen yo bezwen wi. Men y ap pase pa ou menm. Kenbe rèd. N ap avanse. O non. Epi yon moun ki gen konplent vin kote m. On mòso pen ka voye nou ale. O non. O non. Li lòt bò. Madanm ni isit, madanm ni se fanm nan tout moun gen dans le monde entier, an Ayiti, an Beniti, li se premye moun ki kole avè m konsa. Li pa di, nou pa vre. Premye moun ki kole avè m konsa. E jan m di w, m vire l jan m vle, m jwenn kretyen lakay li. M vire l, m vire l, m tounen l, m vire l, tounen l, m vire l, tounen l, m jwenn kretyen lakay li. E sa k fè m te di w m ap prete w sè a. E pa ba w m ba w l non. Si sè a li menm li tizè gason. E gason fè valè w, gason fè ki moun tonbe w, m deja pa bezwen w. Ou pa dakò avè m? Amen. Wè, se li se lidè, men li se yon sè dabò. Li se ouvriye, nenpòt bagay, depi m bouje li gentan konnen sa m vle di. An menm tan tou se yon lidè ke li ye. M ka ba l trete dosye. Li ka fè erè menm jan m fè erè. Pa sa? Men li serye. Etsetera. M di Merlo deja bat pou l lapriyè men l pa ka renmen Fendi pase m. M fini wi. Fò w lapriyè pou w renmen l. Renmen l anpil. Men w pa ka renmen l pase m. Donk, Philippe kote w ye a mwen, kote w ye nan Philadelphia, ke Bondye beni w ak tout madanm ou. Ke Bondye beni w Philippe. Fò w gen moun pou beni w. Ou wè misye? Misye gen yon masonlòj ki bezwen pran lespri li. Men l la. L ap travay nan yon konpayi l ap travay. Konpayi an, konbyen yo konn kote? E alò, konpayi an evalye a prèske 1 milliard de dollars. Li t ap travay nan konpayi. Ou menm nan pwojè ou konn fè yo, Wi, m konn travay nan pwojè 50 milyon, m konn travay nan pwojè 25, m konn travay nan plizyè pwojè. Tande byen wi. Li konn travay nan pwojè 50. Sa n gen n ap ri a? Ok. Mwen renmen Merlot anpil. Ah, ou kwè la pa tande nan. Si nou pa dakò, debake nou la wi. M tèlman sou sa la. Trè sou sa wi. M renmen Mèlò anpil. E pa lè l mouri pou m di m. E moun pa mwen. Non, non sèlman li premye pitit, e pa sa ki rive sa. Paske l sezi levanjil m ap bay la. E m ka voye l nenpòt kote mwen nan mond lan. M p ap pè, ni m p ap krent. E pa krent non, ni m p ap gen dout. M ap voye l pou mwen ranpli misyon levanjil. Devan lemond antye, mwen renmen w anpil. E nenpòt pastè la ki dakò pou w fè levanjil serye konsa m ap renmen w. E pa paske ou pitit byolojik mwen. Paske m wè w ap fè levanjil. Wilfred m pa renmen w? Di sa k fè m pa renmen w non, si m pa renmen w. E ou menm? Ou di sa k fè m pa renmen l. Di sa k fè m pa. Ou mèt di sa, pa achte figi m. M pa renmen nou. Donk, men adrès ke w, li vini brave nan sikonstans, li vin soutni m dan lafwa. Li vin soutni lèv de Jezikri. Nou apresye sa. E Bondye beni w. E m ap ba w pale ankò si l le fo. Amen, amen, amen.